avèk nou. Pou n gen bagay nan men nou. Ya! Se fi nou ye, fòk nou bèl, fòk nou elegant, fòk nou bay tiz nan lari an. Fòk yo vire gade nou avèk ti po nou. Hello les amis, kòman nou ye? Mwen, m anfòm bò kote pa m, e m swete tout moun anfòm tou. Tout moun ki ap gade videyo m nan, m swete nou anfòm. Jodi an, m tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou. Kote ke m pral pale nou de yon bagay ki trè enteresan e ki ap trè itil nou, medam yo e gason yo tou. Donk, m vrèman kontan. Se yon eksperyans ke m fè dènyèman e m di, poukisa m pa pataje l avèk nou? Gen moun ki pa menm pa konn kisa sa ye menm. Anplis, nou menm Ayisyen, nou pa vrèman, wi m ka di sa, nou pa vrèman gen tan, sousi pou nou ap chèche detay kòmsi fè po nou bèl. Gen moun ki fè l, men li pa anpil. Epi nou toujou panse tou ke bagay yo se yon big deal, se pa vre ditou. Gen anpil bagay ke ou ka fè pou po ou ki trè senp, ki p ap pran tan w e ki pa pral mande pou al depanse anpil lajan, swa pou al achte bagay byen chè nan makèt, eksetera. Avèk de trik natirèl, n ap wè jan nou ka fè kò nou, po nou, kò nou trè bèl e konsa, n ap pi agreyab. Avan ke mwen eksplike nou kisa ke nou pral fè an, m ap fè l avèk nou tou dayè, m ap mande nou, Pa bliye, ou menm ki fèk vin sou chanèl lan, m swete dabò ke w renmen videyo a. E paske w renmen videyo a, mwen m swete ke w ba nou like. E pi aprè, pou w abòne avèk chanèl lan paske m ap toujou pote de videyo ki trè enteresan pou nou e ki ap ban nou anvi gade chanèl lan. Abòne, like, pataje chanèl lan, pataje videyo sa sitou ba yon moun ki te bezwen pou li fè kò li bèl tou, menm jan avè m, menm jan avè w menm ki pral fè sa tou. Donk, wi guys, kisa li ye? Se gomaj. Anfèt, eksperyans ke m fè, e m di, poukisa m pa pataje eksperyans lan ansanm avèk nou? Epi tou m di banm pataje l avèk nou. Donk se pa ke m al sou entènèt, m al chèche blablabla, epi pou m vin ba nou swa manti oubyen swa yon eksperyans ke m poko fè. M fè l deja. M te fè l. M te fè l plizyè fwa deja. Men dènyèman m fè l franchman, m te eblouyi de rezilta m te jwenn nan. E m ankouraje nou chak ki gade videyo sa pou nou fè eksperyans sa tou. Pou nou gade ki rezilta l ap bay. Gomaj timoun. Gomaj, m dekouvri l sou entènèt menm jan avèk nou, de moun ki ap pale de li, men kòman yo fè l, eksetera. Gomaj, li fèt plizyè fason, li fèt avèk plizyè bagay, di-je. Ou ka itilize, ou ka fè gomaj avèk sik, ou ka fè l avèk kafe. M pa konnen èske ou ka fè l avèk mayi mouli pòs. Ok. Kisa, poukisa yon moun ka fè gomaj? Jeneralman moun fè gomaj, yo konn di se pou retire de selil mòt ki sou kò w. Kòmsi li fè yon sòt de netwayaj. Ou pase l, kòmsi lè w pase l sou kò w, anfèt, jan li grenn nan, jan ti grenn li genyen sou li yo ki prale sou kò w, ki ap fè yon travay ekstraòdinè e ki ap retire selil mòt yo, e ki ap rann, kòmsi k ap rann po w vin nouvo, vin rejenere, vin nèf, m ka di l konsa. Donk, se sa ki gomaj lan. E se nan sans sa ke moun fè l. Gen moun ki konn fè gomaj sèlman pou vizaj yo. Men mwen menm, dènyèman, m te fè l pou tout kò m. Timoun, nou pa imajine kote m pase, kote m pase l tou. M ap gad si m ka di nou talè. Ok, donk pou m fè gomaj, m te fè gomaj mwen an mwen menm. M te konn fè l deja jan m di nou an, men il y a une semaine de cela, m te fè l. Epi tou, m te jwenn yon rezilta ke lè m fini, franchman, m te jis sezi. M te sezi. Chak, an n di, chak konbyen fwa yon moun ka fè gomaj? Sa depan de ki pati nan kò w ap fè. Anfèt, si w ap fè sèlman pou vizaj ou, m panse, bon, m pa konnen. Anfèt, m panse ke yon moun ou ka fè gomaj 2 fwa pa semèn. Men mwen menm, m p ap di ke m ap fè l 2 fwa pa semèn, men mwen menm, m ap di ke pou mwen, m ap fè l yon fwa pa semèn. Pou m bay tèt mwen objektif, m bay pito tèt mwen objektif la chak semèn nan e m ap degaje m pou m respekte l. Ban m rantre Kounye a la nan vif sijè an ki se kòman yon moun fè gomaj. Sou entènèt lan, jan m di nou an, m wè yo fè yo plizyè fason. Dènyèman m te wè yon moun t ap fè l sou YouTube, li te pran sik la, li te pran sitwon, men li t ap fè l pou vizaj li. Men mwen menm, avèk kafe an, m te jis fè l senpleman. M pa konnen si w ka ajoute yon bagay ladan l. Si yon moun konnen yon lòt bagay ke w ka ajoute nan kafe an, di m nan kòmantè lan. Men mwen menm m pa konnen lòt bagay, ok? Epi m jis, men kòman m fè l. M jis gen kafe, ban m montre nou. M pran kafe, poud kafe. Santi bon. Kwake m pa bwè kafe paske li bay pwoblèm asid. M pran poud kafe an. Kafe peyi jan yo konn di l lan. Se grann mwen ki fè l. M pran, donk m gen poud kafe lakay mwen. Se petèt sa ki fè m pa chwazi sik. Epi m pran kafe an. Talè, fò m bezwen, anfèt, lè m ap benyen, bon, lè m ap benyen, m retire tout rad sou kò m, timoun. M gen poud kafe, apre sa, m ap annik mete ti dlo ladan l. M pral, ok, m mete ti dlo, m bwase l. Epi apre sa, ok. M mete l, m mete dlo ladan l, nou kapab wè, wè, nou kapab wè pil ti grenn yo. Enben se sa ki pral fè mirak sou po w. Epi, m jis pran l. Anfèt, la m fè l yon ti jan twò dlo. Men m panse ke si n ap fè l, n ap fè l pi pwès. Poukisa pou n fè l pi pwès? Se paske, kòmsi pou n ka pran, kòmsi se yon ti pat n ap pran, nou pa pase men nou. Si n ap pase sou tout kò nou, sa depan. Mwen menm, lè m t ap, kòmsi si w ap benyen tout kò w, ou oblije gen yon bon ti kantite, epi w pa fè l likid, kòmsi w vrèman pran yon ti pat epi w pase l sou ou. Epi oke, ou pran l, nou wè grenn yo, epi tou ou pase l sou ou. Deja la sansasyon se ekstraòdinè. Kòmsi w ap santi ke la grenn kafe a ki ap pase sou ou. Se waw, ou jis pase l. Ou pase grenn kafe a sou ou. Ou pran ankò, sa depan, bon, m benyen deja, m p ap benyen ankò. M p ap benyen kounye a ankò antouka. Epi m pase l sou mwen, m pase l. Ou repete mouvman sa sou tout kò w. Bon, m te di lè ou fè l, ok? Ou repete l sou tout kò w, timoun. Kòmsi lefèt sèlman ke w ap pase grenn kafe an sou ou an, ou santi ke, kòman m ka eksplike sa? Kòmsi ou santi ke l ap fè yon travay, l ap fè yon travay de dechoukay, ok? Donk, ou pase l sou ou byen pase. Timoun, ou pase l nan tout kò w, ou pase l nan vizaj ou. Pase l byen, pran ti tan ou pase l. Ou pase l tout kote, anba kou w, tout kote dèyè do w. Mwen menm, lè m ap benyen, menm rive nan do m. Donk, ou pase l nan tout do. Timoun, menm nan, menm nan. Menm nan vant dèyè mwen pase l mwen menm. M pa konnen, m pase l tout kote, kòmsi pou l fè netwayaj, pou l fè sa l ap fè an tout kote. M pase l sou do pye m. Epi apre, m rense kò m, epi m te savonnen. Timoun, lè m fin savonnen kò m, m ap rense kò m. M santi yon sansasyon ke m potko janm santi. M pa konn si lè m te bebe, kò m te fen konsa. Men annatandan, lè m te gen nanm, m pa t ap, kòmsi m pa t pran tan pou m apresye dousè po m timoun. Po m tèlman fen! Franchman, m tèlman, m pa ka tann pou m al, pou m reviv sansasyon sa ankò. M panse ke m ap fè l nan semèn nan avan vandredi rive. Donk, jodi a nou mèkredi, m panse ke m ap fè l. Timoun, nou mèt al fè l. M ankouraje chak grenn moun ki gade videyo a, fè l. Paske l ap bon pou ou. Li pa pwodui chimik, li p ap gen okenn efè segondè sou kò w. Se jis yon trik natirèl pou w ke w ap fè pou ba w yon sansasyon de bien-être. Franchement, je vous encourage à le faire. Epi aprè m rense kò m timoun epi m savonnen. Epi timoun, lè m fin benyen, anfèt, m ap tou ban nou konsèy sa. Fòk nou byen idrate kò nou. Sa depan mwen, m renmen fè sa. Kòmsi, pou m renmen pase krèm ki gra sou po m. Kwake mwen gen po gra, men an reyalite, m gen enpresyon ke m obsève po gresez lan sèlman o nivo de vizaj mwen. Paske lè m, gen de lè lè m fin benyen, m pa pase krèm, m santi ke kòmsi po m blanch, m pa alèz, men lè m pase krèm, gon aspè briyans ki gen sou po. Timoun, se yon bagay espesyal. Donk, mwen menm, m konseye, bon, sa depan de moun nan, sa depan de ki tip de po w gen. Si w gen yon po ki sipè gras, m pa pral di w pou al achte krèm, krèm ki trè gra yo. Lè w fin benyen, ou pa siye kò w totalman. Ou siye kò w yon fason pou ke ou kite gen kèk ti gout dlo ki rete sou kò w. Konsa, lè w pral idrate kò w avèk krèm oubyen losyon jan nou rele l lan, pou ke ou pa itilize twòp krèm, pou ke se pa krèm nan tou senpleman ki pral idrate kò w, li jwenn avèk yon ti dlo, epi tou pase l sou kò w. Bon, m pa pral di w, m pa pral di pou pase krèm nan sou tout kò w li menm. Men m panse ke ou ka pase krèm nan nan yon pati nan kò w, pa egzanp, ou ka pase l tout sou pwatrin ou, nan men w, nan, kòmsi nan do w la, kote ou ka rive, nan kwis ou, nan pye w. Ou fin fè gomaj sa. Ou kite kèk ti dlo sou kò w. Ou al pase yon ti krèm ke w genyen, ki byen santi bon, ki gra. Ou men si w gen mari, mari w la. Ou fin, pouch, franchman, franchman! Non men franchman m two, m two, m two fyè paske m te dekouvri sa. E m two fyè paske m ap pataje l avèk nou. E nou menm medam ki konn valè nou, ki konnen kòmsi kan mesye renmen pou ti po nou fen, pou y ap pase, ou mèt al fè l. Si m manti, vini anba kòmantè lan. Vin di se blòf m t ap bay, se manti m t ap fè, e l pa fè anyen pou ou. Ok? M garanti nou timoun, al fè eksperyans la. Pou gen mari w bò kote w. Pou gen mari w bò kote w timoun, epi tou pou fin fè gomaj ou, ou pase ti krèm ou sou ou. Lè w fin, ou fin, m pa konnen, swa pandan w bò kote mari w, w ap pase ti krèm ou sou ou. Epi tou pou po w byen klere, byen santi bon. Si mari w pa bò kote w apre sa pou w pase bò kot mari w, m pa konnen sa w fè yon ti bo pou l, ou ensite l pou l touche po w. Ou wè jou sa, si w bezwen bous la nèt, l ap tou ba ou l. Si w bezwen yon kantite nan bous lan, l ap ba ou l. Timoun, m konnen, m konnen, m konnen mesye yo konsa. Donk se konsa yo ye, se pa sa yo wè ke yo atire. E jeneralman yo toujou di depi yon fi bezwen pou mari l ba l lajan, li konn tout sa pou l fè. Donk sa se youn nan mwayen timoun. E m pral di nou yon lòt bagay ke m remake nan gomaj lan ke n pa ta imajine. Anfèt mwen m pa gen men m ki twò di pla men m, pla men m pa twò di. Men kanmenm li pa fin soup nèt menm jan avèk men, men kòmsi gen de seri de gason, bon, moun ki ekri, moun ki ekri sèlman yo. Nou menm medam nou konnen ke nou plis sou tach menajè, kenbe bale, foubi chodyè, nou gen yon bann de bagay ke nou fè ki rann men nou, pla men nou pi di ke mesye yo. Timoun, lè m fin fè goumaj la, m manyen pla men m, oh my God! Oh! Non men serye? Poukisa m pa t dekouvri bagay, anfèt poukisa m pa t fè l nan nivo sa deja, paske m te konn fè l deja. M manyen pla men m. Oh la la, franchman, timoun, m ankouraje nou al fè l. Madan marye, ti jèn fi, m pa konnen sa w ye depi w se yon fi. E anplis, li pa sèlman pou nou medam. Nou ka bezwen mari nou gen yon lòt sansasyon pou l santi sa nou santi an tou nou ka fè l pou li e nou dwe fè l pou li. Bon sa depan wi, sa depan de moun nan. Gen moun ki pa merite pou envesti pou yo men gen moun tou, m konnen nou medam, n ap fè tout sa nou kapab pou nou, n ap envesti nan yo, n ap fè tout sa nou dwe fè pou yo. Donk nou ka fè l pou mari nou tou. Nou menm tou nou gen pou nou pase men nou, medam ki marye yo, Pou lè n ap pase men nou sou mari nou, pou n santi se yon lòt bagay. E mari nou tou ki men l kòmanse ap di, fè sa, pase, kòmsi nou ka ap jis pou men an, pou men mesye yo, paske mwen menm sa k te fè m, sa k te fè m te santi ke men m te mou an, se pa paske m te fè sa, m te fè mouvman sa avèk pla men m, men nou konnen ke se men m k ap fè l, Anfèt, men ni, men m pase, ap pase, donk, l ap fè mouvman e sou po m la, e pla men m tou ap sibi menm bagay lan. Donk, se sa k fè sa. Donk, si nou bezwen fè l pou mesye, nou ka jis ba yo l, jis fè gomaj lan, epi pase l, fè yo pase l nan men yo konsa. Pase l. Bon, m panse ke pou moun ki gen, pou medam, pou mesye ki gen men di yo, nou kapab, medam, oubyen ou menm gason ki ap gade videyo an, ki ta renmen men w vin pi soup, m panse ou ka repete mouvman sa nenpòt 3 fwa pa semèn, 2 fwa pa semèn, depandaman de kantite tan ou kapab, epi pou w wè èske ou p ap jwenn rezilta. Timoun, nou mèt kwè m. Mwen menm, m sètèn M kwè nan sa m di nou an paske se pa sou YouTube, sou entènèt oubyen yon moun ki t ap eksplike m, se mwen ki fè eksperyans mwen, se mwen ki konn sa m te viv. Donk, m ankouraje nou vivman ale aplike ti gomaj nou sou nou medam. Apre sa pou nou vin ban m rezilta. Wè lè nou fin jwenn rezilta nan gomaj lan, fòk nou vini anba videyo a pou nou vin ekri, pou nou vin di ke m pa t ap bay manti. E si nou wè m bay manti tou timoun, vin avili m di ke m t ap bay manti. Guys, m pa vle videyo a twò long, men franchman m santi ke m ta pale, pale, pale. Anfèt, timoun, m se yon moun ki pale anpil. Men m ap kanpe la avèk videyo a. M te kontan pataje eksperyans sa avèk nou e m pwomèt nou ke m ap al chèche plis eksperyans pou m fè. E timoun, m pwomèt nou sa, jodi a. Depi m ap vin pale nou de yon bagay, m ap make sure ke m te viv eksperyans lan avan. Epi aprè, timoun, pou m vin pataje l avèk nou. Pou n gen bagay nan men nou. Ya! Se fi nou ye, fòk nou bèl, fòk nou elegant, fòk nou bay tiz nan lari an. Fòk yo vire gade nou avèk ti po nou. Epi medam, fòk nou envesti pou kò nou. Se pa, kòmsi, gen yon pakèt bagay nan vi an ki mande pou envesti, ou ka envesti pou yon moun, men fò envesti pou kò w, ti cheri. E sèl tèt ou k ap rete. Tout moun prale, sèl tèt ou k ap rete. Ok guys, donk m te kontan avèk nou. Pa bliye, si w te renmen videyo a, ba li yon like. E mèsi a ou menm ki gade videyo a jiska lafen e m ankouraje tout moun gade videyo a jiska lafen, pa sote yon ti pati menm. M renmen nou anpil. A la pwochèn. Bye bye!